Hello guys, videyo sa enpòtan pou menm moun k ap vann telefòn. E nòmalman m pral montre nou trè rapid kijan w ka chanje lang telefòn ou an. Tankou lè telefòn nan nan lang chinwa, w achte telefòn nan wè l vin nan lang chinwa, ou ka chanje lang nan trè fasil. Il sifi ke ou ka idantifye logo yo. M pral montre w kòman pou fè sa kounya menm nan yon Motorola E. Ok? Gade. Premye bagay ou gen pou idantifye se paramèt lan. Ou pase dwèt ou konsa. Epi, men paramèt, men logo a. Kounye a ou pral chèche logo lang lan. Ou ale. Èske nou wè byen? Nou wè yon ti i ki antoure nan yon wonn. Men se ladan w ap klike. Men. Men lang lan la. E dezole mwen. Ok men lang lan anlè a. Premye a. Ok. Sa e keyboard. Klike anlè a pi rèd. Wè lang lan, men lang ki sou li an. Kounye a yo ba w ajoute youn anba. Wè plis. Gade plis lan byen. Se nan plis lan ou pral ajoute yon dezyèm lang. Ou ajoute l, ou wè franse Ayiti. Ou wè men lang yo. Kòm se franse m bezwen, e ayisyen m ye, pran franse Ayiti. Men kounya, gon lòt bagay pou fè. W ap jis retire premye lang lan epi pou ranplase l. Depi w retire premye lang lan, otomatikman dezyèm lang lan ap tou ranplase l. Kounya kisa w fè? Ou al nan 3 pwen sa anlè a. Ok. Ou wè lè w al nan 3 pwen an? Yo bon w. W ap kwochte l. Sa. Paske se li w pa bezwen. Ou wè Ayiti an? Sa vle di se franse Ayiti an se li ki pral ranplase. Otomatikman w delete sa. Men poubèl la. Se logo yo nou bezwen konnen mezanmi. Ou wè? Men poubèl la. Poubèl lan e li ki pral siprime. Lè w klike sou li, ok, ou di konfime. W ap wè wè de sa. Sa se w inyore. Sa se asepte. W asepte. Otomatikman la, lang sa chanje. Menm lè videyo a pa pwofesyonèl, si nesesè, pa bliye abòne avèk chanèl nou an. Mèsi.